ou bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa a e sa pral depann nan ki peyi w ap viv. M ap di nou yon gran mèsi paske n te fè PP Production konfyans nou abòne avèk chanèl li an. Ça va chauffer les gars, ça va chauffer, e wi, èske w te konnen se yon nouvo pwogram ke PP Production pote pou nou, kote li pral pèmèt nou konnen aktè e aktris k ap jwe nan feyton l yo, n ap konnen plis detay de yo menm. Pa ezite kòmante epi pataje videyo sa pou w kapab jwenn swit pwogram nan. Tchaw! Hello hello Bonsoir et bonjour ak fanatik PP Production yo sa depann de ki kote nap gade show sa ki se Èske w te konnen sou platfòm PP Production map envite nou abòne avèk chanèl la e pa ezite pataje e lèse yon kòmantè pou kapab ede nou pwogrese avèk aktivite sa ke nou menm antanke jèn nap fè a. Jodi a, depi nou wè m nou deja konnen se prezantatris nou ki pote pou nou show Èske w te konnen? Nou gen ansanm avèk nou 2 envite kote yo pral di nou, yo pral fè konesans ansanm avèk nou pou yo di nou sa ke nou menm nou pa t konnen de yo. San plis atann, nou pral rankontre youn ladan yo toutswit aprè n ap jwenn dezyèm nan. Yon fwa mwen kontan ansanm avèk nou. Jan nou kapab wè l la, m te anonse nou l, mwen ansanm avèk envite nou ki pral di nou kiyès ke li ye. Bonswa tout moun, bonswa tout fanatik PP Production. Nou konnen deja, non pa m se Alex. Alex Lebon e m kontan avèk nou sou panèl la jodi an. So, Alex Lebon. Alex Lebon toutan. Èske se non ke manman ak papa w te ba ou ou sinon se non dartis ou? Kiyès vrèman Alex Lebon an ye? Alex Lebon, depi ke m te tou piti epi gen yon atis ke m te renmen anpil ki te rele Alex e m chwazi bay tèt mwen non datis sa ki se Alex Lebon. M ajoute sèlman bon dèyè l paske m pi bon. C'est très important. Alors, ki non fanmi w? Non nòmal ou? Bon, non nòmal la, non fanmi an se Célestin epi tou Célestin Milrick. Célestin Milrick. Milrick. Ah ouais? Ou pa jwenn de non. C'est vrai. Yes. Donk, si w sou platfòm Èske w te konnen, sa vle di ke w fè pati de gwoup PP Production. Bien sûr. Alò, èske w kapab di m ki wòl ke w jwe nan gwoup PP Production? Bon, mwen menm, bon, m mèt di nou nan PP Production, m se yon polivalan. Ou konprann, m jwe anpil wòl nan PP Production. Bon, anfèt, nan nouvo bagay nou pral lage yo, m kwè moun yo pral idantifye tout wòl ke m jwe nan, e nan nouvo, ou konprann, bagay nou pral lage. Paske gen anpil bagay k ap prepare. Ok, donk ou jwe plizyè wòl nan. Plizyè wòl. Dakò. Wè. Donk, nou konnen trè byen ke PP Production se yon ansanm de jèn ki reyini pou yo avanse avèk sinema ayisyèn nan an Guyane française. Wi. Donk, èske ou kapab di m kòman w te fè entegre gwoup sa? Bon, e sa k fè m te arive entegre nan gwoup sa, bon mwen menm, depi ke m fèt m renmen sinema, m renmen sinema epi m te toujou vle pou m patisipe nan yon gwoup teyat epi m te vin arive kwaze avèk Peterson, li te ban m, li te prezante m gwoup la. M te wè se tout afè nòmal pou m te kapab rantre nan PP Production paske m t ap chache yon gwoup konsa epi nou entegre vit fè. Ok. Bon, m pa vle pou w jennen, èske w santi w alèz sou platfòm nan, m ka poze w nenpòt kesyon? Poze m kesyon w vle. Depi m la m antò. Ok. Yeah. Alò, Èske ou gen yon aktè oubyen yon aktris ke w renmen nan mond sinema, swa ayisyèn ou aletranje? Aletranje se Jean Claude Van Damme, nèg kout pye a. Ah wè! Ou se yon trè bon aktè. Yeah. E pou Ayiti ki se peyi ou, ou pa swiv okenn aktè, aktris? Ah, banm Dezirab toutan. Ou renmen komedi anpil? Komedi, wi, byen si. Ok. Donk, nan 5 an, m mete l konsa, ki kote w wè w nan mond sinema? Bon, nan 5 an ankò la, nou sipoze lwen paske kote n ye a la se pa la nou te ye. Konprann? Nan 5 an ankò nou sipoze lwen, nou sipoze, m te kapab di, lè ou pran sèn atis, ou konprann, e sinema ayisyen nan, nou menm nou sipoze plase nan wo nivo a tou. Se sa k rèv mwen, ou konprann? Rèv ou lwen. Yeah. Alò, Alò, èske ou okouran de kèk nouvo pwojè ke PP Production genyen pou fanatik yo? Si posib, pataje l ansanm avèk yo. M si ke yo ta renmen konnen. Ha! Ou kwè yo ta renmen konnen? Wi. Anfèt, PP Production gen anpil nouvo pwojè k ap kuit la, konprann? Men, yo toufe, y ap kuit. Konprann? Men, sèl sa m ap di moun yo, rete branche epi y ap konnen tout pwojè PP Production genyen kòm nouvo pwojè. Ok, ok, ok. Si gen yon bagay ou ta renmen di fanatik yo, kisa l t ap ye? Bon, sa m ta renmen di fanatik yo. Ou mèt gade fanatik yo pou Sa m ta renmen fanatik yo. Yes. Sa m ta renmen di nou pa dekouraje avèk PP Production. PP Production jèn. Sa vle di PP Production ap grandi. PP Production gen anpil bagay ke l ap fè, ke nou vle fè, ke n ap avanse pou nou fè. Rete branche, abòne, pataje epi w ap jwenn tout sa w vle yo, ok. Ok. Kòm nou sanse rive nan fen show la, si w gen yon moun ou vle salye, fanmi, yon mennaj ou, kèlkeswa moun ke l ye a, show a lib ouvè a ou menm ou kapab fè sa. Malerezman m seliba. Bon, si m ta gon moun ke m ap salye nan show a la, se animatris la ki kanpe devan m nan, m salye w cheri. Anpil love. M salye w tou. Ya, mèsi. Ebyen, fanatik yo, se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk Alex Lebon. Kote l t ap prezante nou, li t ap di nou sa ke nou menm nou pa t konnen. Donk, m ap di nou ret branche, n ap jwenn dezyèm envite a san pli tarde. Ciao. Pop, pop.